Vwala, medam e mesye, sa mwen wè a, èske se vre? Fanatik Walky TV 74 yo, an nou esplike m enpe de bagay sa ke jodi 28 sa, novanm 2023 a, nan moman ke n ap pale a la, ou kapab wè ke se baryè a ki ouvri, tout moun deja devan baryè a pou antre nan mache Dabong nan. Ebyen, sa w ap gade la, se konsa sa ye. Ebyen, nan moman sa n ap pale a la, nou kapab wè ke tout moun deja anvayi devan baryè a. Ebyen, se konsa sa ye. Bon, franchman, pou mwen menm, m pa ka di anyen nan sa. M vle ke ou menm reyaji avèk yon kòmantè pou di m èske se baryè a ki ouvri oubyen èske moun yo dakò tou, si yo dakò yo ouvri baryè a, ebyen an nou swiv pou nou wè ansanm avèk Walky TV 74. Ebyen pandan w ap swiv avèk Walky TV 74, pa bliye abòne avèk chanèl la epi pataje, e se inik fason ke ou kapab ede nou avanse. Ebyen la nou nan baryè ki antre Ayiti avèk Sendomeng lan, e ki se Wanament, se la ke nou ye pou maten an, ki se 28 novanm 2023. Ebyen se konsa, lendi sa leve, nou baryè ouvri, ebyen machin deja ap pase, moun deja anvayi devan baryè a. Mezanmi, m pap di anyen, ebyen m ap kite fanatik yo di sa yo panse nan yon kòmantè. Pa bliye se Walky TV 74 ki la ansanm avèk ou. Pa bliye abòne epi pataje videyo sa. Baryè la li louvri, nou pa konnen nan ki nivo sa pral rive, si l ap ouvè definitivman, men jodi a la, nou ka gade sòlda dominiken yo, se kè jwa wi. Ayisyen ap rantre, e machin k ap sòti, e sa n ap konstate la, n ap gade yon kamyon e ki prèt pou sòti la, yon trelè. Gade gad k ap mete prensip pou pèmèt ke machin sòti, pou pèmèt ke komès, echanj kontinye kòmanse, oubyen rekòmanse si nou vle, ant Ayiti avèk la Repiblik Dominikèn. N ap gade, sa se ajan dwanye k ap rale machin yo, paske deja se deziderata yo, se sa yo te vle, donk sa fèt, sa fèt, sa fèt, sa fèt, sa fèt, e fwontyè la ki louvri. Nou pa konnen, gen moun k ap mande kiyès ki louvri li, men se pa nou menm ki louvri li, nou pa gen pouvwa sa. Nou sèlman vin konstate, e pandan nou vin konstate a, nou pèmèt tou avèk fanatik nou yo sou ma vèsyon viv kòman sa ye. E fòk mwen di nou, se vrèman, se vrèman, mwen se lajwa di kote dè Dominiken. E ki tou souriyan, ke se swa ajan dwanye dominiken oubyen gwad dominiken, yo kontan paske petèt moman sa a te manke yo, yo te anvi yon bagay konsa, petèt pase nou. E ou konnen, nou p ap toujou gen menm opinyon, nou p ap toujou a linanimite wè bagay yo. E menm jan, gen yon gwoup ki kapab fè rezistans, gen yon gwoup ki pa kapab. Alò, dèfwa, moun ki pa gen kouraj yo, se pou fè rezistans lan. Se yo menm ki gen fòs, se yo menm ki gen Leta, se yo menm ki genyen pouvwa e pou aji, epi pou fè sa ki kont volonte popilè la. E n ap gade, se vrèman nou wè gen moun, non sèlman genyen kamyon, E non sèlman gen trelè k ap sòti, men se pa an gran kantite paske sa fenk fèt, yo fenk ouvri e fwontyè la, yon ti jan gen timidite, konprann, y ap tann, men nou konstate gen de moun k ap sòti avèk ti machandiz yo, yo achte sou tèt, y ap vini ansanm avè l. A moun ki di ke se yon wont, wi vrèman se yon wont. Vrèman se yon wont paske nou fè rezistans lan, nou fè l pandan yon bon bout tan. Sa ki tris se ke nou pa t sèlman fèmen, nou pa t sèlman fèmen fwontyè a, men nou te poze de kondisyon, e kondisyon sa yo se ke nou te vle pou dezòmè ke moun ki an Repiblik Dominikèn pa oblije ale vini, vin tcheke chak mwa pou yo kapab legal anndan peyi a. Nou te poze kondisyon pou pri viza bese, nou te poze yon latriye kondisyon, men malerezman Dominiken pa reponn youn ladan yo, kondisyon yo pa. respekte, ni anyen pa fèt, men kanmenm, fwontyè la, li louvri, e se à la surprise de la grande majorité de la population, non sèlman Wanament, men tout Ayiti, ki sezi tande fwontyè a ouvè. Fò m di nou, se toujou, pandan tout semèn yo, toujou gen yon tantativ k ap fèt, popilasyon an toujou rete vijilan, toujou ap goumen, men ou konnen kanmenm, lè ou pa gen fòs, lè ou gen bra Leta a kanpe anfas ou, yon seri de konze, yon seri de Ayisyen antinasyonalis ki deside epi yo gen pouvwa, epi yo aji, yo fè bagay la, e se vrèman kont volonte tout moun. Yon kamyon k ap sòti la. Bon, genyen Valéus Ismaël ki di poutan yon ti malere avanyè chen sal yo boule 3 kès poul pou li. Bon, sa te konn toujou rive, y ap boule machandiz pou malere yo, men pandansetan fòk mwen di nou sa, tout pandan fwontyè la li te fèmen an, tout pandan fwontyè la li te fèmen an, te toujou gen yon estrateji pou ke potanta nan leta oubyen potanta nan sektè komèsyal la sòti avèk machandiz yo. Lè se pa leswa yo sòti avè l sou fwontyè sa menm kote nou kanpe a, yo pase dirèkteman avè l anndan Kodevi. Ou konnen Kodevi gen pòt li ki louvri sou Repiblik Dominikèn, yo pase anndan Kodevi epi yo sòti ansanm avè l. Te toujou gen sa. Te toujou genyen sa. Se malere ki toujou viktim. Dèfwa lè nou wè y ap ranmase machandiz malere yo, y ap boule, y ap ranmase, y ap bay. Se toujou de jès, de aksyon kosmetik pou montre ke y ap fè yon bagay. Ou konprann? Se toujou pou, se toujou pou jounalis, pou medya ka wè gon bagay k ap fèt. Se toujou pou medya ka wè gon bagay k ap fèt. Nou konstate gen kèk Ayisyen k ap pwofite rantre. Nou pa konnen èske se volontè, wi, kanmenm volontè, y ap rantre lakay, y ap rantre lakay yo. Waw, se la n pa t vle rive a. N ap gade Seguins Jean Louis ki di ba l swiv. E m ap regrèt mwen voye kòb mwen. E donk, petèt se yon moun ki t ap sipòte travay, travay kanal la nan KPK, paske kanal la se te yon kanal dinite. Donk sa, sa vrèman li reprezante.